Ok, bonjou tout moun ki rejwenn nou pou sesyon webinè sa maten an. Jis ban nou yon minit pou nou kapab mete nou live sou paj Facebook Help. Pandan n ap di nou tout byenvini. Ok, we are live. Ok, bonjou tout moun. Mwen di nou tout bon lendi. E pou moun ke nou potko wè, m swete nou tout bòn ane 2023. Kòm se premye webinè ke nou ap genyen pou ane sa. Non pa m se Daphné Charles, mwen se yon ansyèn benefisyè pwogram Bous HELP ki te peye etid inivèsitè pou mwen. E depi prèske 6 an, m ap travay nan HELP antanke responsab devlopman oubyen officer de développement, kote mwen ap jere tout sa ki gen rapò avèk leve de fon, sitou ann Ayiti e avèk nan dyaspora ayisyèn nan. Se yon gran plezi pou mwen maten an pou nou kapab la ansanm avèk nou, keseswa se moun ki rejwenn nou sou gwoup Zoom nan, e avèk lòt moun tou k ap swiv nou sou diferan paj, patikilyèman paj HELP avèk paj BANJ ki pral pataje webinè sa. E mwen kwè tou ekip mwen ap fè tout sa li kapab pou li kapab mete webinè sa tou pou l ka pataje l sou paj HELP Admisyon an, yon fason pou plis moun posib kapab tande detay ki genyen sou bous HELP ane sa. Mwen gen ansanm avèk mwen 4 zanmi, kòlèg, kolaboratè. Nou gen Jimmy Saintil, se li menm ki se kowòdonatè rekritman nan HELP. Jimmy tou se yon ansyen bousye HELP. Nou gen Medelda Sainvil, ki se yon etidyan ki nan pwogram nan kounye a. Epi nou gen Adelson Adams tou, ki se yon lòt etidyan ki nan pwogram nan kounye a. E mwen kwè ke Adelson ap kolabore antanke stajyè avèk ekip rekritman pou kounye a. Yo pral bay plis detay sou yo talè, nan kèk minit. Men anvan, si gen moun k ap rejwenn nou pou premye fwa, mwen vle fè yon ti entwodiksyon pou m di nou kisa HELP ye e sou kisa nou pral pale jodi a an patikilye. HELP se yon pwogram bous etid inivèsitè ann Ayiti. Donk, sa vle di nou bay sèlman bous sa yo nan inivèsite nan peyi a. Donk, nou pa yon òganizasyon ki bay bous pou moun al etidye aletranje, men se bous lokal nou bay. Nou bay bous sa yo depi plis pase 25 lane ke HELP ann Ayiti, sou baz ekselans avèk bezwen. Talè nou pral jwenn plis detay sou sa sa vle di ekselans e kijan nou evalye bezwen yon moun. Gen yon kritè laj tou ke kowòdonatè a pral pataje avèk nou talè. Donk, nou bay bous pou moun ale nan inivèsite sou baz ekselans avèk moun ki nan bezwen e nou ba yo posiblite ale nan inivèsite ann Ayiti. Lòske yon moun li vini nan bous HELP lan, nou fè yon konplèt priz an chaj pou li, kote si ke li soti an pwovens, kòm nou rekrite nan tout 10 depatman peyi a, ebyen lòske li vini nan Pòtoprens, li gen posiblite pou kapab rete nan yon kay HELP, sa nou rele dòtwa, oubyen tou, li gen posiblite gen aksè avèk sant HELP la e diferan sèvis ke sant sa genyen. Pami sèvis ki genyen yo, genyen alokasyon mansyèl, ki se yon ti kòb yo bay moun nan chak mwa pou li kapab pran swen tèt li. Li genyen tou konseye, ki kapab ede li, dirije l e ede l fè fas avèk difikilte ke l kapab jwenn, ke se swa difikilte pèsonèl oswa difikilte akademik. Nou genyen tou pwogram anglè avèk leadership enfòmatik ki se de kou adisyonèl ke HELP bay. E anplis de sa, nou gen yon sèvis karyè ki ede yon moun chwazi yon metye, ki ede l pran fòmasyon sou metye a, epi tou ki ede l kapab kòmanse fè eksperyans, ke swa gras avèk staj oubyen ansanm gras avèk anplwa lòske li fini. E nou genyen yon laboratwa enfòmatik ki disponib, nou gen bibliyotèk ki disponib tou pou etidyan, e nou menm ap bay akonpayman ki ale nan pou moun nan kapab fè travo fen detid li oubyen pwojè fen etid li. Donk, se vrèman yon bous konplè ki gen tout yon ansanm de sèvis e nou pa menm kapab fin site tout sèvis ke yo genyen e tout lòt opòtinite ke nou defwa pa menm konsidere kòm sèvis, men ki kontinye e konplete fòmasyon ke nou ap bay la. Se vrèman yon bous konplè. E kòm sa nou mande moun nan an retou, li bezwen kontinye kenbe ekselans akademik lan pou li kapab kontinye rete nan pwogram nan. Epi tou, lòske moun nan li gradye, ebyen li menm tou li pral kontribye. Lòske l kòmanse travay, li pral kontribye apati de revni ke li fè gras a yon pwogram ki rele COREM, ki se kontribisyon regilye pou edikasyon miltipliye. Epi moun nan li menm, li pral kapab kontribye 10 pousan de revni l sou 8 an. Si ke li se yon bon kontribitè, gen moun ki menm rive sou 7 an, yo gentan fini ak kontribisyon sa. E pwogram sa ap vanse anpil. Gen plizyè etidyan ki nan pwogram nan ane sa, se gras avèk pwogram COREM nan ke yo rive, nou rive finanse etid yo. Donk, se sa pou moun ta kapab konnen kòm se sou kritè, pou moun ap, sou kritè aplikasyon, nou pral antre an plis detay sou sa, sou kisa bous la genyen e sou sa nou mande w, se eleman de baz sa yo kòm enfòmasyon ke ou kapab gen bezwen. E nou fè travay sa nan HELP, nan objektif pou nou kapab kreye yon jenerasyon lidè pwofesyonèl ki pral kontribye pou chanje peyi a. E n ap dakò avè nou ke youn nan pi gwo pwoblèm peyi Dayiti genyen se pwoblèm lidè. Lidè ki gen etik, lidè ki edike, ki gen kapasite pou yo ranpli wòl yo. Donk se sa ke HELP bay tèt li kòm misyon depi 25 an. Mwen menm mwen te yon benefisyè de pwogram sa, li konplètman chanje lavi m. E nou tout ki la, nou te pase nan pwogram sa tou, e nou konvenki ke se yon pwogram ki kapab chanje lavi yon moun pèsonèlman, li ka chanje lavi fanmi l, e li kapab menm chanje yon kominote. Donk, mwen menm kòm m ap travay nan HELP, m ka yon ti kras byeze, men mwen byen kontan tou ke nou genyen de etidyan aktyèl nan pwogram nan ki benefisye, ki pral kapab di nou plis. Anvan mwen ale pi lwen, apre m fin fè ti entwodiksyon sa pou tout moun k ap swiv nou, e m ap remèsye tout moun ki nan Zoom nan mwen wè ki deja la, e tout lòt moun k ap swiv nou, ke se swa sou paj Facebook HELP lan, ou di mwen sou paj HELP Admisyon, admisyon ekri avèk S alafen, oubyen sou paj Banj. Mwen remèsye nou tout, mwen mande nou pataje lyen sa yo, oubyen pataje sou paj Facebook nou ye, tanpri pataje lyen an sou timeline nou, oubyen si w panse avèk yon moun, pandan n ap pase, n ap pale de moun ki ekselan lekòl, epi w panse avèk yon moun, ou di, ou te konnen moun sa konn travay byen, tanpri pataje lyen sa avè l, fè yon share, rive sou WhatsApp li, pataje l avè l pou l kapab jwenn tout enfòmasyon, paske sa se premye sesyon enfòmasyon nou fè pou nou di nou pou ane 2023, 2024, ane akademik 2023, 2024, ebyen bous la lanse. Sa vle di depi konnya, yon moun ki vle pote fòmilè aplikasyon, li kapab fè sa apati de konnya. Donk, mwen pral pase lapawòl konnya ansanm avèk lòt zanmi m yo ki akonpanye m, e patikilyèman Jimmy Saintil, ki se kòlèg mwen e ke mwen konnen tou antan fè pati de gradye HELP yo, k ap travay kòm kowòdonatè sèvis karyè. M ap kite li fè yon ti prezante tèt li, epi pou l kapab pale nou de kisa ki diferan de bous HELP lan ane sa. Paske nou konnen anpil moun ki la tande pale de pwogram nan deja, yo gen anpil detay, men an nou kòmanse, si yon moun pa ta fin tande tout sesyon an, m ta renmen nan premye priz de pawòl Jimmy an, li fè nou konnen pou ane sa, kisa ki chanje oubyen kisa li vle mete aksan sou li. Jimmy, bonjou, mèsi anpil paske w rejwenn nou maten an. Bonjour Daphné, merci. Nou di bonjou tou a tout moun ki ap swiv evènman sa, keswa moun ki sou Zoom nan, sa ki ap swiv nou sou live sou Facebook HELP e HELP Admission. Tankou Daphné di l, m se Jimmy Saintil, yon ansyen bousye pwogram HELP. Mwen antre nan HELP an 2012. M soti Pilat, pou moun ki pa konnen, se yon ti kwen nan depatman Nò. E mwen ap travay nan HELP kòm kowòdonatè biwo admisyon e rekritman Thierry Gardère depi ane 2021. An se ki a trè a sa ki chanje pou bous HELP la, m panse ke ou di anpil deja e ke se sa ki konstitye kòm enfòmasyon, m ka di jeneral de baz ke yon moun ta sipoze konnen de HELP. Men pou ane sa, anplis de kritè nou yo, ke m panse n ap tounen sou li, ki se bezwen finansye, ekselans akademik, ke n ap vini ak plis detay, epi laj lan. Men kisa ki chanje ane sa? M ka di pou yon moun ki te swiv HELP pou ane 2022, 2023, alò n ap eseye presize pou yon moun, paske pandan live sa ou ka tande n ap pale de 2023, 2024, alòske la nou an 2023, se ke biwo rekritman HELP, jeneralman tout aktivite nou, li vize pwochèn ane akademik ki ap vini an. Donk, tout sa ke nou ap fè la a, li konsène kowòt bousye ki ta sipoze antre an septanm 2023 pou ane akademik 2023, 2024 la. Donk, kisa ki chanje? Pa rapò a ane dènyè, m p ap di gran choz. Se petèt sèlman, li pa yon chanjman, men yon ajisteman pa rapò a laj kandida yo, ki nòmalman HELP di w pou yon kandida li aplike, li pa sipoze genyen plis ke 22 zan. Donk sa ki fè ke chak ane nou eseye ajiste dat de nesans kandida a avèk, dizon, pa rapò a ane ke l ap antre a. Men ane dènyè, tout moun ki t ap swiv, yo te wè ke nou te mete etidyan te, kandida te sipoze fèt, dizon, apati de premye janvye, ane ki ap ba li 22 zan. Men ane pase, nou te tèlman gen moun ki vini avèk, dizon, yon mwa, 2 mwa, alòske donk se de kritè, nou pa ka, gen de fleksibilite ke nou pa kab genyen sou yo, si nou pa t gentan fè sa depi alavans e te di ok nou mete fleksibilite sa. E a fè pa egzanp yon moun ki resevwa yon fòmilè ane sa, l ap wè ke ok nou, dizon, eseye gon ti fleksibilite e ke nou mete pou moun nan li pa genyen 23 zan avan dat ke enskripsyon yo ap fini an. Jeneralman, enskripsyon nan HELP yo fini dènye vandredi nan mwa avril. Donk pou ane sa a, li ap 28 avril. Men pa egzanp, nou toujou kite fleksibilite pou yon moun ki te enskri an liy, ann di nan wikenn nan, se vre biwo nou p ap ouvri, nou p ap resevwa yon aplikasyon, men ke l kapab toujou aplike. Donk, pou ane sa, yon moun ki ap aplike pou bous la, li pa sipoze fèt avan premye me 2000. Donk sa ki vle di yon moun ou ka gen 22 zan avèk kèlke mwa, li toujou aplikab, men nou pa ka ale fleksibilite a jiska, ann di, oke, kèlkeswa laj la. Otre chanjman, se ke ane dènyè, m panse gen yon aspè ki te vini nan biwo rekritman, se posibilite ke yon kandida ki, ann di, ki p ap viv nan Pòtoprens, li kapab pote aplikasyon li nan Sogebank. Men ane sa nou panse fè ke dispozisyon sa li ap la pi bonè ke dan 2 dènyè semèn ke l te disponib ane ki sot pase yo. Epi, donk, lòt chanjman, li, m p ap di li se pou ane sa, men pou yon moun petèt ki pa t swiv HELP pandan ane ki te pase, se ke avèk le tan, apati de ane dènyè, yon moun pa oblije vini nan HELP pou ke li pote yon aplikasyon. Premyeman, menm pou l resevwa aplikasyon an, li pa oblije vin nan HELP paske nou dispoze de yon ansanm de mwayen ke l kapab rekipere aplikasyon an, swa pa WhatsApp, swa pa email nou, ou di mwen sou sit HELP lan, ki se www.uhelp.net, li prale nan pati admisyon an. Epi, se tou posibilite ke moun nan li kapab aplike an liy apati de telefòn li. Jodi a, prèske tout moun dispoze de yon telefòn entèlijan. Mentnan, apati de telefòn li, li kapab ale sou yon lyen ki toujou sou paj YouHelp la, ou di mwens ke li ka ekri nou tou ke nou voye pou li. Donk, konsa, li kapab aplike dirèkteman epi rive benefisye bous la menm jan avèk yon moun ki swiv pwosesis klasik ke nou te genyen depi lontan. Donk, m panse se, m ka di chanjman ou ajisteman sa yo ki genyen pou ane sa, globalman. Epi n ap raple ke ane dènyè tou, te gen yon chanjman majè ki te fèt sou mwayèn daplikasyon yon kandida, ki anpil moun toujou gen nan tèt yo ki te 7,50, men ki te pase a 7,80, ki toujou mentni jiske la. Daphné, ou mute. Mèsi, Jimmy. Alò, pou m kapab rekapitile, si gen moun ki fenk rejwenn nou, men kèk chanjman ki genyen ane sa a nan kad bous etid HELP la. Te gen yon chanjman fondamantal ki te fèt sou kesyon mwayèn nan depi ane pase, e nou vle mete aksan sou li. Mwayèn minimòm ke HELP egzije pou yon moun aplike pou bous la, pou ka resevwa yon fòmilè oubyen si w ranpli yon fòmilè pou nou kapab di li valid e konsidere l, il faut que ou gen yon mwayèn 7.8 sou 10 de nevyèm jiska filo. Talè, m ap bay Adelson yon posiblite pou kapab eksplike nou kijan pou nou kontwole mwayèn nan. Donk, se 7.8 mwayèn ke w kimile, ke w dwe genyen de nevyèm jiska filo. Se premye gwo chanjman. Dezyèm gwo chanjman se ke kounye a ou kapab aplike an liy. Ou pa oblije vini nan HELP vin chèche yon fòmilè, ou pa bezwen tann yon fòmilè nan men direktè lekòl ou. Ou kapab ale sou sit HELP ki se www. U kòm dan inivèsite, uhelp.net, NET, www.uhelp.net, epi w ale nan pati admisyon an, li an fransè pou fasilite tout moun, ebyen la gen yon fòmilè ki deja pare e ou kapab ranpli l an liy. Adelson pral di nou tou kote nou kapab jwenn plis enfòmasyon sou kijan pou nou fè aplikasyon an liy nan talè. Donk sa se dezyèm gran chanjman ki fèt. Sa vle di ou pa bezwen tann moun, ou ka fè aplikasyon an liy, ou soumèt li san w pa deplase. Sitou ke nou konnen sitiyasyon peyi a sè dènye tan, fè li vin pi difisil pou moun deplase. Twazyèm gwo chanjman an ki fèt, se ke genyen yon ti chanjman ki fèt nan kesyon laj la. Paske gen kèk moun ki konn vini yon ti kras kèk mwa apre yo gen 22 zan. Donk, pou aplike pou bous la ane sa a e pou rete nan kritè laj ke HELP genyen an, ebyen yo di w ke fòk ou poko fèt anvan premye me 2000. Ok? Sa vle di sa se limit la. Sa vle di si w fèt 2 me 2000, ebyen ou pa elijib. Se sa? Se sa, Jimmy? 2 me, 3 me? Ou elijib. Se si w fèt nan avril 2000, ou fèt nan mas 2000, 30 avril 2000, ou pa elijib. Donk anvan, anvan. Fò w pa fèt avan. Anvan dat sa. Se anvan dat sa. Donk apati de tout moun ki fèt anvan premye me 2000, mèsi pou presizyon an Jimmy, donk ou p ap elijib paske w ap gentan gen 23 zan e plizyè mwa e nou bezwen mete yon baliz nan laj la. Epi katriyèm chanjman enpòtan, se ke nou genyen patenarya avèk Sogebank ki ap disponib depi byen bonè, kote si w nan vil pwovens, ebyen ou kapab al depoze aplikasyon nan yon sikirsal Sogebank ki tou pre w, san w pa oblije vini Pòtoprens, e nou remèsye anpil Sogebank ki rann sa posib. E pou w ka konnen ki kote nan sikirsal Sogebank pou al pote fòmilè la, se pa nan tout sikirsal Sogebank non. Gen yon seri, gen yon gwoup sikirsal ki byen chwazi pou sa. Ebyen ou kapab ale sou sit la toujou, e gen yon lis ki disponib nan menm kote ki gen aplikasyon an, gen lis adrès ki disponib ki pi pre w, ou kapab fè dilijans pou al depoze. Donk, sa yo vrèman enpòtan, nou pran tan pou nou di yo byen, pou nou repete yo, e nou di yo bonè nan webinar la, yon fason ke pou tout moun kapab jwenn enfòmasyon an trè byen. Mwen wè anpil moun k ap poze kesyon, nou kapab kontinye fè sa, poze kesyon nan chat ki disponib nan Zoom nan oubyen menm sou Facebook lan. Nou pral monitore kèk kesyon talè pou nou kapab reponn. Nou kapab kontinye mete kesyon epi n ap kouvri yo. Kounye a, Jimmy, fon ti pale nou de rekritman li menm. Kijan li fèt? Kòman yon moun kapab tande pale de rekritman? Epi ou pale de kritè ekselans lan, men fon ti pale nou tou de bezwen an, kòman nou gade bezwen an. Ok, donk la si m byen konprann, se un peu de pwosesis rekritman nan HELP. Ok. Anfèt, m ka di pwosesis rekritman nan HELP, li, si n retire pati planifikasyon ke l kapab genyen ladan l, efektivman, li kòmanse jeneralman nan mwa janvye nan ane akademik konsène a. Pa egzanp, la n ap pale de 2023, 2024, aktyèlman la, nou lanse pwosesis rekritman an janvye 2023. Jeneralman, lansman rekritman se lè, ann di, tout pyès nou, tout dokiman ke yon kandida kapab bezwen an tèm de enfòmasyon, an tèm de fòmilè daplikasyon, e tout yo disponib, kilswa nan biwo nou, kilswa sou paj, sou sit HELP la. Epi mentnan, kijan yon moun ou ka tande pale de HELP? Òdinèman, HELP genyen sa ke nou rele kanpay de rekritman ke nou òganize chak ane. M panse anpil moun petèt ki ka ap swiv Zoom sa a, si lan NS4, sa ka rive. Ok, sanble Jimmy gen yon ti pwoblèm koneksyon ki te rive. Ok, Jimmy, èske w tande nou kounye a? Wi, m tande w, wi. Ok, ou mèt kontinye, li te fè yon ti koupe. Ok, men m pa bezwen reprann. Non, ou te ap di lè sa nou rive nan NS4. Ok, ok. Donk mwen te di se petèt yon moun ki nan NS4 e ki avan te resevwa yon vizit de yon ekip HELP e ki te di bon sa se yon opòtinite ke l dwe swiv e mentnan li bezwen konnen enfòmasyon update yo. Donk nan rekritman teren jeneralman nou pase nan atravè lekòl e sa nou toujou gen yon ekip jeneralman ki soti Pòtoprens ki ale nan tout depatman yo e tou nou gen dè ekip ki nan depatman Lwès la ki ap pase vizite lekòl yo, ensite elèv. Paske non sèlman sa se yon, ann di li rantre nan kad kanpay de rekritman, ok, pou moun ki enterese a HELP, men tou se yon peryòd kote ke nou pwofite ensite, ok, timoun ki t ap travay lekòl pou ke yo konsyan de kisa sa genyen lè ke ou menm ou pran etid ou o serye. Paske lè ou rive nan filo, li pa oblije se HELP sèlman ke yo genyen, men mentnan atravè, avèk ekselans ke yo te fè prèv, yo kapab benefisye de anpil lòt opòtinite. Mentnan, apati de peryòd sa, nou pral kòmanse resevwa aplikasyon, sa ki kòmanse deja pou ane sa, e mentnan, Lè n fin resevwa aplikasyon yo, nou pral fè yon premyè seleksyon. E premyè seleksyon sa jeneralman li baze sou, ann di, mwayèn kandida a, prensipalman. Donk se sa k fè ke nou di nou ba w yon mwayèn minimal pou w kapab elijib, ke w kapab kapab, an dizon, resevwa yon fòmilè daplikasyon. Men se pa di se mwayèn sa egzakteman pou w genyen. Paske li rete yon konkou, nou pa fè yon konkou klasik du genre w ap vin pase yon egzamen, men li rete yon konkou, donk toutan ke ou plis, ou gen pi gwo mwayèn, ann di, mizapa kritè bezwen an, donk ou plis kalifye pou w kapab benefisye bous la. Donk nou fè yon premyè seleksyon, e nan peryòd sa tou nou gen, nou korije, dizon, Nan fòmilè daplikasyon an, kandida gen yon sijè, yon redaksyon ke l dwe bay. Jeneralman ki se yon bagay ki gen rapò avè l. Mentnan nou korije redaksyon sa e premyè seleksyon sa pral baze sou sa. Mentnan aprè premyè seleksyon sa, nou gen yon rankont paran avèk tout kandida ki preseleksyone yo. Mentnan kandida sa yo, se yon m ka di rankont sa se yon moman kote ke nou pataje avèk paran ansanm denfòmasyon ke n ap pataje la yo. E dot anplis, paske kapab gen yon kandida ki, pa egzanp mwen menm, m sonje lè m ap aplike pou HELP, paran m pa t konnen. Ok, donk, direktè lekòl mwen te fè m apwòch lan, paske m pa sonje ane sa HELP te pase nan lekòl mwen lè m t ap fè filo. Epi, donk, mwen ranpli fòmilè lan, se aprè lè HELP rele m, m ap konnen m te aplike pou yon bous. Men mentnan, pa le fèt ke nou pral, dizon, Daphné te pale de dòtwa, e inivèsite ke nou voye etidyan yo se nan Pòtoprens. Donk sa ki kèlke pa enplike yon grann responsabilite. Donk nou pa ka pran chaj sa san ke nou pa mete paran okouran, san ke paran pa konnen kote pitit li a ap vini, san ke paran pa konnen se ki responsabilite li anvè bousye sa menm si nou pale de yon bous konplèt. Mentnan, aprè rankont sa, kandida a genyen pou l vin fè avèk nou 2 semèn, jeneralman, ki se 2 semèn kote ke ann di pwosesis, ann di konkou la li ap kontinye. Men pandan 2 semèn sa yo, yonn nan aspè enpòtan ke nou dwe soulinye se ke kandida ap genyen pou li, dizon, patisipe a 2 antrevi. Donk, e se nan peryòd dantrevi sa a ke nou prale vrèman an fouye sou sa ke nou pale de kritè bezwen an. Mentnan, kritè bezwen se ke nou di HELP gen 2 kritè prensipal, se merit, ekselans akademik, epi bezwen. Donk sa vle di ou se yon moun, ou ka travay byen lekòl, men mentnan paran w nan difikilte pou l peye inivèsite pou ou. E nou vle presize ke 2 kritè sa yo, yo peze menm pwa nan balans, ann di pou yon moun ou rive vin bousye HELP. Sa ki vle di ke ou kapab toujou genyen pi gwo mwayèn, fè mwayèn 10 sur 10 menm. Men sa rive ke ou pa benefisye de bous HELP paske nan dosye ou yo, nan enfòmasyon ke w ap pataje avèk nou, nou rive wè ke gen ase evidans ke si HELP pa peye lekòl pou ou, w ap kapab ale nan inivèsite e w ap kapab, dizon, reyalize rèv ou. Donk, jeneralman, ann di analiz sa yo, yo pote sou kisa fanmi lan li ap antre e kisa ke l genyen kòm depans. Prensipalman, nan antre a, nou konsidere antre manman an e papa. Sa kapab rive nan yon nivo segondè ke yo fè, ann di referans a yon frè, pa egzanp, si w gen yon frè, dizon ki nan yon gwo pòs, ann di nan yon pòs leta, ki se yon gwo direktè. Mentnan, li kapab, se vre ke manman w, ann di, matematikman pa pwouve ke li genyen anpil lajan, men mentnan se yon sipò anplis pa rapò a yon moun ki pa genyen frè sa. Ann di, epi tou, pa egzanp, ou genyen lòt moun ki ap ba w èd, ou gen yon enstitisyon ki ap sponsorize w. Donk, tout sa li antre nan analiz ke nou pral wè, èske tout sa ke ou montre nou ke ou kapab genyen, èske si HELP pa pran ou, w ap kapab ale nan inivèsite. Mentnan, se aprè peryòd sa a, kote ann di, aprè antrevi yo, aprè Aprè nou di antrevi yo, kèlke kou ke w ap genyen, mentnan n ap konnen vrèman si tou ou reyisi nan egzamen, paske, eskize m, sa se yon presizyon ke m sipoze pote, paske m jwenn anpil fwa, lè ke w ap pale avèk yon jèn, li di w lekòl sa. Anfèt, HELP pa yon lekòl, li pa yon inivèsite. Li peye yon inivèsite pou ou. Men mentnan, si ke ou pa reyisi nan konkou inivèsite a, paske nou voye elèv nan inivèsite yo, men nou pa antre nan anyen nan politik dadmisyon inivèsite sa yo. Donk, bousye kandida HELP la, li sipoze swiv pwosesis legal pou l antre nan inivèsite ke nou ap voye l la. Men mentnan, si l pa reyisi, nou pa genyen lòt fason. Donk, ou ka toujou seleksyone, ok, HELP wè w se yon bon kandida, ou montre ke w ekselan, ou montre ke w nan bezwen, men mentnan w al konpoze pa egzanp Kiskeya, ou pa reyisi, la, nou pa gen anyen ke n ka fè. Donk, ou postile, nou fè seleksyon, ou swiv peryòd ke nou rele peryòd doryantasyon nan HELP ki de 2 semèn, nou seleksyone w, ou reyisi nan yon fakilte pou, ann di, domèn ke ou pral etidye a, ki se tout sa ke yo ofri nan inivèsite sa yo sof medsin, epi, donk, apre sa, donk, w ap benefisye de bous HELP la ofisyèlman. Donk, m panse ke mwen te ase abondan, men se an gwo pwosesis dadmisyon HELP. Trè byen, paske konsa tou moun nan atann li avèk kisa li pral li pral li pral pral atann li kòm pwosesis, e pou l pa panse depi l te voye fòmilè lan li tou gon bous, se pa sa l ye. Li tout yon pwosesis e se yon pwosesis tou ki konpetitif. Donk, il fo ke moun nan byen konn sa. Kounye a, ban mwen fè yon ti pale avèk Adams. Adams, tanpri entwodui w Epi Adas, m ta renmen ke ou pale sou kijan pou nou kòman pou yon etidyan kontwole kesyon mwayèn nan. Epi fè yon ti pale nou de ki kote moun nan kapab jwenn fòmilè aplikasyon an e kijan li kapab fè aplikasyon an liy nan. Bonjour Madame Charles, bonjour Monsieur Saint-Il, bonjour Medelda et bonjour avèk tout patisipan yo. Jan Madam Charles sot di l lan, mwen se Adams Adelson. Mwen se yon bousye HELP nan katriyèm ane e m ap etidye Gestion des institutions financières nan Inivèsite Kiskeya. Se yon plezi maten an pou m kapab la avèk nou antanke stajyè, Mesye Saint-Il, e pou m kapab pataje de enfòmasyon ki ase pètinan e k ap ede nou konprann mye kisa opòtinite a ye. Anfèt, san two tarde, pou kalkile mwayèn pou konkou admisyon nan HELP, yon elèv li bezwen gade mwayèn jeneral chak klas li. Mwayèn jeneral chak klas la, ou kalkile l an fonksyon de kantite trimès oubyen kontwòl ke lekòl ou menm yo fè regilyèman. An nou pran pa egzanp, nan nevyèm ane, lekòl ou òganize 3 kontwòl, w ap pran 3 mwayèn sa yo, w ap adisyone yo, epi w ap divize l pa nonb kontwòl lan ki se 3, epi l ap ba w mwayèn jeneral. W ap fè sa pou nevyèm, w ap fè l pou twazyèm, pou segond, pou reto, e si ou s on moun ki deja fè filo, w ap bezwen bay kanè filo, donk w ap fè sa tou pou klas filo. Men si w pa, ou pa, ou poko fè filo, donk li pa yon obligasyon, HELP pran sa an konsiderasyon. E lè w fin jwenn mwayèn jeneral pou chak klas sa yo, w ap bezwen kalkile yon mwayèn jeneral final. E kòman w fè sa? Se mwayèn jeneral ke ou te kalkile pou chak klas yo, w adisyone epi ou divize l pa nonb de klas. Donk, si w poko fè filo, se si ou ta sipoze divize l pa 4, sa vle di de nevyèm a reto, men si w fè filo deja, ou ta sipoze divize mwayèn jeneral ou yo pa 5. Aprè sa, kòman nou kapab jwenn yon fòmilè daplikasyon? E nou gen posibilite an liy nan. Lè sa a, nou prale sou sit wèb nou ki se www.uhelp.net/fr/admission avèk S. E lè sa nou kapab fè 2 bagay. Nou kapab telechaje pdf la, e lè sa nou pral bezwen ranpli li, epi soumèt li, swa vini nan biwo HELP dirèkteman. Une fwa ke ou konsyan ke fòmilè w lan li konplè, ou kapab bay yon moun ke ou fè konfyans soumèt fòmilè lan pou ou, oubyen pase dirèkteman. E lòt sa ke ou kapab fè an liy nan, se ke ou kapab aplike dirèkteman. W ap wè yon kote nan espas la sou sit wèb lan k ap di w aplike isi. W ap rantre la e w ap jwenn yon tès delijibilite, epi aprè, w ap kapab postile an liy. E lè w fin si ke tout enfòmasyon ki rekiz yo, ou mete yo, asavwa mwayèn yo e tout pyès ke HELP li menm li mande e ou mete yo, lè sa w ap submit, w ap fè submit, epi fòmilè lan l ap vin jwenn nou dirèkteman. Donk sa se posibilite ke ou kapab jwenn sou sit wèb lan pou aplikasyon yo. E lòt fason ou kapab jwenn fòmilè lan tou, se pase nan lokal HELP lan dirèkteman. Mwen ankouraje tout moun k ap gen pou yo fè sa, pou yo tou mache avèk kanè yo. Lè sa, n ap kapab verifye avèk yo èske yo reponn avèk kritè mwayèn nan, ki se 7.80, jan sa di deja, e y ap kapab jwenn yon fòmilè daplikasyon, e yo kapab tou pwofite tou, si gen bagay yo pa konprann, yo poze kesyon. Aprè sa, pou soumisyon, ankò ou kapab, jan madam Charles te di an, lè w fin fè retrè de fòmilè lan an liy, ou kapab fin ranpli l epi ou pote l nan yon sikisal Sogebank ki pi pre zòn ou. E konsa, l ap fè l ap fè ke aplikasyon pa w la li rive jwenn nou. Lòt mwayen ankò pou jwenn aplikasyon, ou kapab ekri sou email HELP lan ki se admission avèk S a commercial youhelp.net epi ou mande yon fòmilè. Lè sa a w ap jwenn yon moun ki reponn ou, k ap pataje fòmilè lan avèk ou. Konsa tou, ou kapab ou kapab ekri nou sou WhatsApp nan nimewo 41 95 68 26, ou mande nou eksplikasyon, ou mande nou fòmilè, epi n ap fè fòmilè lan jwenn ou, epi ou ka itilize youn nan mwayen sa m sot site yo pou soumèt li. Se swa ou pote l, se swa ou aplike an liy dirèkteman, se swa ou ale nan yon sikisal Sogebank ki pi pre bò lakay ou pou soumèt fòmilè lan epi l ap rive jwenn nou. M espere enfòmasyon yo ase klè e si gen bagay ke m dwe ajoute, m ap reponn avèk kesyon yo. Mèsi. Mèsi anpil. Mèsi anpil Adelson. E nou mete tou enfòmasyon yo sou chat, sou chat ke nou ye sou Zoom nan. E m gen yon kòlèg mwen Jacqueline tou k ap pran yo, k ap mete yo tou sou nan kòmantè anba live Facebook lan tou. pou nou kapab jwenn enfòmasyon sa yo. Men genyen flyer tou. Si nou al vizite ni paj HELP lan, ni paj HELP Admisyon an, nou genyen yon flyer ke nou te soti pa twò lontan, epi ki genyen tout enfòmasyon sa yo, email, telefòn, pou kapab rantre an kontak avèk nou. Adelson, gen de twa ti kesyon m ta renmen poze w kòm kesyon swivi. Premyèman, m ta renmen mande w, pou elèv ki nan sistèm NS 4 la, Èske se menm pwosesis lan li ye sou fason yo kontwole mwayèn nan oubyen èske gen yon ti diferans? Bon, mwen menm mwen te fè filo tradisyonèl, donk mwen te konpoze kontwòl yo òdinèman e pou klas NS 4 la, mwen panse fason ke yo konpoze li pa vrèman diferan. Paske yo genyen egzamen pa kontwòl, menm jan ke sa te toujou ye. Donk, se menm fason pou kalkile mwayèn nan. Sa ki konn diferan, se pa, m pa kwè se pa rapò avèk NS 4, men se pito gen lekòl, dabitid nan klas ofisyèl, ki pa fè egzamen regilyèman. Yo konn jis fè yon egzamen yo rele egzamen blan, lè sa a, yo evalye moun ki prale nan egzamen yo. Donk, nan ka sa, yon lekòl ki pa ta fè egzamen chak kontwòl regilyèman, lè sa, postilan li menm l ap bezwen soumèt yon lèt de direksyon lekòl li an ki apwouve lefèt ke swa li pa gen kanè pou klas sa oubyen swa men pou kisa li pa t konpoze oubyen li pa gen mwayèn pou yon kontwòl. Trè byen. E donk sa vle di tou, on elèv ki fè sistèm NS 4 la, l ap pote non sèlman yon kanè nevyèm ni, anplis l ap pote kanè NS 1, NS 2, jiska NS 4, se sa? Si moun nan fè NS 4 deja, wi l ap bezwen pote tout pyès de NS 4, ikonpri relve de nòt bakaloreya e kopi diplòm ni, tout sa. Men si l pa, si l poko fè NS 4, li nan filo aktyèlman la, li nan NS 4, donk li p ap genyen dokiman sa yo a dispozisyon de li menm, sa pran an konsiderasyon. Trè byen, trè byen. Kòm m swete ke tout moun kopye, se menm sistèm nan, ke swa ou te moun ki gen sistèm NS 4 lan oubyen se gen lekòl ki pa nan sistèm NS 4 lan, se toujou menm sistèm nan pou kontwole mwayèn pondere a. E gen plis detay sou sa, m pral poze Adelson yon lòt kesyon sou sa konnya. Men jis avan, m ap raple nou nimewo telefòn yo. Si w bezwen kontakte nou sou WhatsApp, e nou ka menm voye yon fòmilè sou WhatsApp pou ou, si w pa gen posibilite pou w ranpli l an liy, nou vrèman ankouraje moun ranpli fòmilè la an liy. E nou konnen w kapab, paske nou wè w ou sou Facebook, ou sou Instagram, w ap swiv live sa. Depi w gen aksè a entènèt, ou gen yon materyèl entèlijan, yon telefòn oubyen yon òdinatè, ebyen ou kapab ranpli fòmilè lan online. E nou ankouraje w pou fè sa. Donk, ou kapab ekri nou sou WhatsApp la pou w mande fòmilè lan si w pa ka fè li an liy e ou vle enprime li fè l sou papye, sa posib tou. Ou ka mande, youn nan fason ou ka mande nou sa, se sou 41 95 68 26. Sa se nimewo WhatsApp la. Gen email ki se admisyon. Admisyon ekri A D M I 2 S I O N S a komèsyal uhelp.net. Gon nimewo telefòn tou w ka rele, sa se pou mande enfòmasyon, ok, nou byen presize. Lòt nimewo a se te pou WhatsApp, 41 95 68 26 la, se WhatsApp. Men lòt nimewo sa, 29 43 07 60, se pou tout lòt kesyon ou ta renmen poze, ou kapab ekri nou sou nimewo sa. Adelson, m te bezwen konnen, ki si yon moun ta gen kesyon sou fòmilè a, sou jan pou l ranpli l an liy e papye, ki zouti nou mete a dispozisyon yo? Bon, ou gentan sot bay 2 posibilite. Moun nan kapab rele nan 29 43 07 60 lan e l ap toujou jwenn yon moun ki disponib pou reponn li epi eseye nan nivo sa posib konble atant li yo. E sou WhatsApp tou, moun nan kapab ekri nou, l ap kontakte nou sou 41 95 68 26 e l kapab poze nenpòt kesyon ki an rapò avèk opòtinite a. E youn nan bagay ke nou toujou fè, nou toujou asire nou ke nou pataje fèy enfòmativ la. E yn fwa ke moun nan fin li fèy enfòmativ la, se sur si gen kesyon, l ap kapab toujou kontinye poze nou kesyon pou nou kapab eklèsi tout pwen ki nan fèy enfòmativ la. E aprè sa, nou genyen email nou ki se admissionuhelp.net. Moun yo kapab ekri nou sou email tou, poze kesyon, e lè sa a, nou kapab toujou reponn yo swa pa email, nou kapab sigjere yo tou, swa rele nou dirèkteman oubyen kontakte nou sou WhatsApp pou rakwosi. Donk, mwen panse se ansanm de pwen de kontak sa yo ke yo kapab lye avèk nou. Ok. Jimmy, m sonje ane dènyè, nou te gen de videyo tutoryèl. Ou ka fon ti pale nou kòman li ka itil moun ki vle aplike yo tou, tanpri? Ok, Daphné, m panse se yon aspè ase enpòtan ke petèt Adams te fè omisyon de li, se ke nan sousi pou nou kapab bay yon, m ka di yon asistans imedyat a tout kandida ki ap aplike pou bous la, nou, o nivo de biwo a, nou, dizon, nou travay e ap kontinye travay sou ansanm de videyo titoryèl ki kapab, ok, yn fwa ke ou yon moun li, pa egzanp, m kwè gen youn ki te deja la depi ane dènyè, se sa ki sou aplikasyon an liy nan, e ke gen 2 lòt ki ta sipoze. Alo, sanble nou pèdi. Vrèman, gen obligasyon pou l swiv. Li te fè yon ti koupe. Ou kapab jis fè yon ti reprann tou piti dènye fraz ou t ap di an, Jimmy? Wi, wi. Donk, mwen di ke yon moun, pa egzanp, nou genyen youn nan videyo nou yo, ki se sa ki fèt sou aplikasyon an liy nan, paske nou konnen, premyèman li nouvo, e tou li pi konplike. Donk, fè ke nou te mete yon videyo depi ane dènyè sou paj Help Admission an, ke yon moun li kapab al vizyalize l, ki ap ba ou tout detay sou kijan ke w kapab fè aplikasyon an. E pa twò lontan n ap genyen videyo sou pwosesis HELP lan, sou kijan pou fè aplikasyon papye yo, sou kijan pou reponn kesyon yo, tout ap disponib e sou paj HELP lan e sou paj YouTube HELP ke yon moun ka vizite tou. Donk y ap jwenn videyo sa yo disponib ki ap reponn a yon ansanm de kesyon ke yo kapab genyen. Men mentnan sa pa retire posibilite Adams te bay yo, men se de fason ke ou kapab jwenn de repons imedyat a yon ansanm de kesyon ke nou, nou menm nou deja konn jwenn, ke nou eseye reponn atravè videyo titoryèl sa yo. Trè byen, mèsi. E n ap ankouraje tout moun, pi bon fason pou w kapab gen enfòmasyon up to date, dènye enfòmasyon yo, se swiv paj Help Admission an. Ok? Help Admission, se HELP. Chèche l kounye a sou Facebook pou asire w ke w swiv li. Epi tirè admisyon ADMI 2 S I O N S, Help Admission, konsa w ap jwenn li sou Facebook. Paske se la tout enfòmasyon, tout dènye enfòmasyon yo, nou mete yo sou paj la. Nou konn pataje yo sou Help tou, men paj admisyon an, nou mete l apa yon fason pou pa gen okenn lòt mesaj ki fè ke ou pa wè mesaj enpòtan konsènan rekritman an, nou kenbe l apa. Donk, asire ke w swiv li oubyen tou Si w a sou Facebook la, ou konnen yon moun ki ka enterese, tanpri, pataje l ansanm avèk li. Kounye a, m ap fè yon ti pale avèk Medelda, paske la a, n ap bay anpil enfòmasyon, men an nou kite yon moun ki te pase pa pwosesis la pataje eksperyans li ansanm avèk nou. Donk, Medelda, si w kapab unmute, tanpri, prezante nou, di nou ki kote ke ou soti, epi rakonte nou eksperyans ou, kijan ou te tande pale de HELP e kòman kounye a ou fè twouve w nan HELP. Ok, merci Madame Daphné. Bonjou tout moun. Alò, mwen se Medelda Sainvil. Aktyèlman la, m se yon bousye HELP k ap etidye ekonomi Notre Dame. Men, lè m t ap vin nan HELP, mwen te abite nan zòn Bon Repos. Donk, se nan lekòl mwen m ta pral tande pale de HELP. Yo pa t jwenn posiblite pou yo te pase vizite lekòl la, men malgre tou, yo te kite fòmilè pou nou e yo te pale avèk direktris lekòl la pou yo te kapab fè etidyan yo konnen apati, fè etidyan yo konnen de opòtinite sa. Alò, se, nou te gen yon seyans oryantasyon lekòl la, epi aprè seyans lan, nou te gen sè lan ki te kanpe, ki te di, ki te rele kèk nan nou, moun li konnen ki elijib lekòl la, epi li di, men yon opòtinite ki genyen, si nou sou sa, nou kapab aplike. Bon, tousuit, m pa kache di nou, m pa tann tan pase, m di, bon, ma sè, ou mèt ban m fòmilè pa m nan. Epi lè m antre lakay mwen, bon, pou m te kapab aplike, se pa t, bon, konprann yo pa t trè konplike paske n te gen fèy enfòmatif yo ki te bay diferan detay yo. Epi, m ap sonje tou ke nou te gen posiblite, nou te toujou gen posiblite pou nou rele nan biwo a. Byenke, sepandan, nan sa ki te ka poze plis difikilte, se deplase al bay fòmilè lan. Paske, bon, dabò fòk ou chèche lokalize kote biwo a lokalize e se timoun, nou ka di se lekòl la nou te konnen avèk lakay, donk se te papa m ki te deplase vin pote l nan biwo a pou nou, sitou ke nou te toujou gen kou nan peryòd la e ke fòk nou te fokis piske mwen m te toujou nan ENS 4 nan moman m t ap aplike a, donk egzamen leta fòk mwen te prepare sa. E bon, sa se tou yon lòt aspè ke m panse ke m ka just ajoute sou li, piske m sonje Madam Daphné te poze Adams kesyon sou sa, kwake m twouve l te trè byen reponn. ENS 4, pa gen diferans aplikasyon vrèman ant ENS 4 avèk lekòl tradisyonèl la, paske bon, nou toujou divize an etap e nou swiv menm pakou yo. M sonje ke sa k te strese m nan moman an, ke m t ap aplike a, se te sitou ke m potko gen 18 an, donk m t ap plede strese, di, bon, èske sa p ap koze pwoblèm, lefè ke m poko gen 18 an, donk m poko ka gen kat idantite, men Dieu merci, te gen posiblite pou w te ka vini avèk paspò, donk mwen te fè yon paspò, e aktyèlman m kwè ke menm depi se yon pyès idantite ki gen yon foto ladan l, yon pyès idantite ofisyèl, kòm m kwè gen pèmi de conduire aktyèlman ke yo bay posiblite pou w ka aplike sou li. Donk, m sonje ke lè n fin aplike, pote fòmilè nou la, n te tann yon ti moman avan ke yo rele nou. Lè yo rele m, se te tèt chaje, bon, nou te eseye montre nou moun, kòman di, ase poze vwa nou, men nou te trè eksite nan moman an pou yo di n ke y ap rele n pou n vin nan oryantasyon. Donk, m pa kache di w, se kouri al fè ti malèt pou asire n ke n ap vini, pou nou vini, e pou pa t gen anyen ki te poze pwoblèm. Anfèt, m twouve ke staff HELP lan trè konpreyansif e nou ka di tou ke yo asire nan kesyon lojistik pou tout moun ka santi yo byen nan peryòd oryantasyon an. Se yon moman kote, sèt, ou gen pou w ap aprann familyarize w avèk sistèm HELP lan, men an menm tan tou, se moman tou pou w aprann fè nouvo konesans e pandan w kontinye ap prepare w pou egzamen admisyon ke w pral genyen nan inivèsite yo, oka ou ou ta bon pou pwosesis HELP lan. Donk, nou fin pase kèlke semèn avèk timoun yo, nou youn aprann konnen lòt, nou kòmanse familyarize, nou te gentan resevwa kou tout kèlke nan sèvis ke HELP ofri yo, nou te gentan kòmanse ap familyarize avèk yo. Epi apre sa, nou te vin gen pou n al lakay nou. E bon, konnen gen moun tou ki t ap strese, èske y ap rele yo ou pa. Sitou ke mwen, m pa t chwazi lòt opòtinite, m pa t aplike pou lòt pwogram, se te HELP mwen te chwazi. Bon, je sais pas pourquoi, men m te gentan santi yon afinite avèk HELP nan moman sa. Donk, Dieu merci, yo te rele m, yo te di m ke mwen bon, e mwen te vin nan yon peryòd ke yo rele peryòd entegrasyon. Se nan peryòd entegrasyon sa kounye a ke nou ta pral vin gen pou m al konpoze nan Notre Dame, pou m te konnen, bon, finalman, si mwen bon nan Notre Dame, donk, ok, m konnen ke la mwen asire. Men sepandan, si m echwe, m konnen ke yo pral di m, babay. Nou te travay ansanm, e m sonje ke yo te, menm nan ekip la, nan staff la, yo te mete moun ki a dispozisyon nou pou kapab ede nou avèk preparasyon egzamen yo, donk se te trè byen. Nou t al konpoze, se te tout ti gwoup HELP, timoun HELP yo, ansanm nou pataje pèn nou, nou pataje strès nou ansanm jiskaske nou jwenn rezilta yo ke m te bon, e lè a vrèman m te kontan. Sa te mande pou n tann yon ti tan ankò avan ke mwen kapab jwenn, nou kapab jwenn posiblite pou nou siyen kontra Kore m, kote lè m fin siyen kontra sa pou m ka di tèt mwen, bon, ofisyèlman, legalman, mwen se yon bousye HELP k ap resevwa tout fasilite, tout opòtinite ke HELP bay, e an menm tan tou mwen angaje tèt mwen pou pita lè m fini avèk HELP pou m kapab jwenn mwayen pou mwen bay lòt timoun menm posiblite sa atravè kontribisyon ke m pral bay sou salè mwen. M panse se lesansyèl de eksperyans ke m te fè nan aplikasyon avèk HELP, byen ke aprè m kwè m ta pral fè eksperyans antanke bousye, ta pral fè eksperyans nan rekritman, paske te gen yon epòk mwen te stajyè nan pwosesis rekritman, epi aprè sa tou m ta pral fè lòt eksperyans tou nan rekritman sou tèren kote m ta pral vwa, kote m, bon, m ka di se premye fwa m te pran avyon tou, m ta pral nan vil dorijin mwen, ki se Anse Deneau, m ta pral pase nan tout depatman Grandans lan pou nou pale timoun yo de pwosesis rekritman epi pou n di yo men opòtinite ki genyen e men kijan yo kapab aplike. M sonje ke pi gwo difikilte ki te genyen lè m t ale Grandans, se te timoun ki t ap di tèt yo kijan yo pral fè, paske te gen pwoblèm, toujou te gen pwoblèm Matisan. Donk kijan yo pral fè yo menm pou yo kapab vin pote dosye yo nan biwo a. E Dieu merci, dè lò nou te gentan gen posiblite pou aplike an liy nan. Donk m panse vrèman se yon bon inovasyon ke inite rekritman, administre rekritman Thierry Gardère fè nan sans sa. Mèsi anpil. Bon, si Madam Daphné gen kesyon siplemantè, m ap tann li. Mèsi anpil, Medelda. Medelda, ou kapab di nou kisa w ap etidye kounye a, nan ki ane ou ye? Wè, bon, m ap etidye ekonomi nan Inivèsite Notre Dame d'Haïti. Mwen nan katriyèm ane. Donk, Medelda prèske fini. E youn nan bagay mwen retni nan sa Medelda di an ki trè enpòtan, e paske mwen menm tou, ane dènyè, mwen t ale nan rekritman tèren, e mwen wè anpil ezitasyon lòske nou prezante bous lan, moun yo di, ou, bèl bagay, epi apre sa, lè nou di, ok, w ap gen pou vin Pòtoprens, moun yo fè, oh non! Paske m konprann gon laperèz pa rapò avèk kesyon Pòtoprens lan. Men nou vle nou konnen ke, premyèman, pou ke HELP pa dakò ke ou mete lavi w an danje pou jwenn bous lan tou. Nou klè sou sa. E nou fè anpil ajisteman pou nou asire nou ke nou kapab jwenn kandida yo san yo pa bezwen mete lavi yo an danje. Nou deja pale de aplike an liy, nou ka depoze fòmilè nan sikisal Sogebank ki liste sou website HELP lan, lè w ale sou onglè aplikasyon an. E menm dèfwa tou, pou antrevi an, nou konn menm deplase al nan yon vil ki pi pre w si vin Pòtoprens lan vrèman konplike. Donk, se pou jis di w, pa kite se sa ki fè ke w pa aplike pou bous la. Pito ou fè premye pa a, ou aplike, epi apre sa, lòt pwoblèm yo, w a pale, w a fè nou konnen difikilte w rankontre, epi n ap gade pou nou wè ki ajisteman ke nou kapab fè. Pa kite ensekirite ki gen nan peyi a, ki gen nan Pòtoprens, fè ke w pa aplike pou bous la. Paske anpil moun, Medelda gentan sou katriyèm ane l, si Medelda te di tèt li, oh, Pòtoprens an p ap vini, li p ap pwoche, ebyen, li pa t ap jwenn bous lan kounye a. Donk, pa kite sa anpeche w. Men Adams tou, se yon etidyan aktyèl. Adams, rakonte eksperyans pa w la ansanm avèk nou, e jis avan ke mwen pral retounen sou Medelda, pou mwen kapab mande Medelda kisa l jwenn nan HELP e kisa li pi renmen nan pwogram nan jiske la. Men ann nou tande eksperyans Adams nan. Retire w sou mute, Adams. Bon, mwen gen yon eksperyans ki ase, ase diferan ke anpil bousye nan HELP. E se sa ki ta pral fè tou ke mwen menm mwen bay kredibilite avèk pwogram sa. Mwen patisipe nan oryantasyon HELP an 2017 e malerezman pwofil mwen pa t koresponn avèk pwofil yon bousye HELP. Ok, donk mwen pa t reyisi e mwen ta pral postile yon ane swivan, kandidati m nan li pa t retni. E twazyèm fwa ke mwen postile nan HELP, mwen te rive entegre pwogram nan. Talè, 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 Adams. Pause, pause, Adams. Donk, Adams, sou konbyen fwa ou resi rantre nan pwogram nan? Twazyèm fwa. Wow! Felisitasyon pou pèsistans ou, Adams. Sa merite, li merite pou nou sa. Donk, sa te fè tou ke mwen fini pa konprann reyalite opòtinite HELP lan. HELP pa sèlman vle peye inivèsite pou yon elèv ki fin fè filo. HELP vle peye inivèsite pou ou tou paske li kwè nan yon koz. Anfèt, koz HELP la li menm ke li ta renmen wè yon meyè Ayiti, yon Ayiti pli jis demen. E li gade pwofil moun ke li menm li ap ankadre yo e li wè èske moun sa yo menm yo se des vecteurs de changement vrèman. E mwen kapab di, lè ke mwen fin entegre HELP, mwen fini pa fè yon evalyasyon de Adams ki te postile avan e de Adams jodi a, mwen kapab wè genyen yon gran diferans. Bon, pou m pase sou nan yon lòt etap, mwen kapab di se yon opòtinite de rezo ke HELP ye, e se youn nan bagay ki fè ke yo mete nou ansanm nan yon sant d'hébergement, paske yo estime ke si nou ansanm nou kapab reyalize de gran bagay ansanm tou, e mwen kapab di HELP li fè tout posibilite pou ke li menm li bay etidyan l yo yon vi ki aksesib antan ke etidyan, a savoir ke yo ban nou alokasyon mansyèl ki pèmèt nou sipòte frè transpò, frè nouriti, kopi, tou sa lè mwa. Nou genyen bibliyotèk a dispozisyon de nou menm, kote nou kapab fè prè ouvraj, tou sa. E nou genyen yon sal laboratwa ki pèmèt nou fè rechèch epi konplete devwa nou, tout sa. Yon pakèt lòt sèvis ke HELP li ban nou. E jan ke mwen di l, youn nan bagay ke mwen jwi de HELP plis, se rezotaj. Lè ke ou konnen ou genyen de kamarad ou k ap etidye, ki genyen de pwofesyon diferan, e sa ba ou yon konesans inivèsèl tou. E m ap pran pa egzanp, kounya la, mwen menm si m genyen yon òdinatè nan men m, mwen kapab di, ok, m ka refere m a tèl moun, men li kapab ede m sou sa. Donk, li valab pou nenpòt lòt bousye nan HELP. Se yon vi antrèd, kote chak moun kapab konte sou yon lòt moun. Se yon kominote ki trè solidè. E mwen kontan ke mwen la. Super, mèsi anpil Adams. Mwen wè plizyè moun k ap poze kesyon, nou pral pase nan kesyon yo talè. E tanpri, si w gen yon kesyon k ap pase nan tèt ou, mete li nan kote w wè k make Q and A. Li make Q E A, mete l ladan l kounya, epi nou pral pran kesyon. Menm si se sou Facebook tou gen yon kesyon, mete l nan kòmantè lan. Mwen, nou gen yon moun k ap monitore epi k ap fè nou jwenn kesyon nan. Donk nou kapab mete kesyon yo paske nou pral pase a kesyon yo talè konsa. Medelda, ou menm tou di nou, kisa ou jwenn nan HELP ki pi, ke w pi prefere, kisa w pi renmen nan tout sèvis ke HELP ofri yo? Ok, alò, m panse ke pifò etidyan, pifò bousye HELP ou ta mande ki sèvis yo pi renmen, premye repons k ap monte nan tèt yo, se pou yo ta di stipend nan, alokasyon finansyè la. Men sepandan, mwen m panse ke sa m t ap ka di ke m pi renmen se CHE a. Paske anfèt, mwen vrèman renmen se CHE, sant d'hébergement éducatif lan, dortoir kote timoun yo dòmi an. Se li ke m renmen plis paske anfèt, se atravè de dortoir sa ke mwen aprann konnen kamarad mwen yo pi byen. Se atravè de yo menm lè mwen gen yon strès pa rapò avèk yon devwa ou yon egzamen m konnen nou ka prepare ansanm. Se atravè de yo menm m konnen tou lè gen strès peyi a, ensekirite k ap fèt, nou konnen si nou gen pou nou relakse nou, nou relakse nou ansanm. Donk m panse ke atravè de dortoir sa yo, sa vin bay lavi etidyan HELP lan yon dimansyon ki pi laj e pi anglobant. Men sepandan, m panse ke sa pa, mis apa de sa ke m twouve ki se le top. M panse ke gen anpil lòt nan opòtinite yo ki, nan avantaj yo ki vrèman, vrèman enteresan. Kòm pa egzanp, sur le plan académique, avèk HELP, nou vin jwenn posiblite lè nou prale sou mache travay la pou nou ka santi n vrèman des étudiants ki prepare. Paske non sèlman nou genyen posiblite bous lan ke yo ba nou kote nou pral etidye nan inivèsite, men mete sou sa yo ba nou des cours apa nan HELP kote des cours d'informatique et d'anglais, e an menm tan tou genyen tou des expériences de stage ke w ka fè anndan HELP et en dehors de HELP, ke m twouve ki vrèman enteresan. E mete sou sa yo gen yon konseye yo mete avèk ou pou oryante ou, pou ede w si ou gen yon pwoblèm d'ordre académique, professionnel ou personnel ki kapab ede w sou sa. E si ou gen difikilte lekòl, gen posiblite de tutorat avèk moun nan HELP, avèk moun an dehors de HELP. Donk mwen vrèman twouve ke se quelque chose d'assez, m panse ki konble à tous les niveaux. E m panse ke sa vrèman enpòtan nan bous HELP ap ba nou an. Ok, mèsi anpil, Medelda, ki pataje avèk nou sa li pi renmen nan pwogram nan. Donk, kounye a, nou ap pase avèk kesyon, amwenske gen yon lòt bagay ki enpòtan ke Jimmy ta renmen di avan nou pase a kesyon. Men sinon, nou ap pase avèk diferan kesyon ke nou genyen yo. Nou genyen yon moun ki rele Josué, ki nan Zoom nan avèk nou, ki poze nou kesyon sa, li di nou, èske HELP sibvansyone kèk branch nan medsin, pa egzanp, farmasi? Èske HELP se pou, alò, Josué byen konprann ke HELP pa finanse moun ki pral etidye medsin, men èske si se yon branch ki konekte avèk medsin nan tankou farmasi, èske HELP kapab sibvansyone e sipòte yon moun pou l al etidye branch sa? Kisa nou kapab di sou sa? Jimmy? Ok, anfèt, mwen panse se yon kesyon ki ase entelijan e ke jan ou di sa montre ke Josué vrèman konprann ke nou pa finanse medsin. Jis pou m eseye kontekstyalize poukisa, paske se yon kesyon ke anpil jèn poze, paske nou nan yon peyi, m kwè gen anpil timoun ki ap fini, ki anvi etidye medsin. Mentnan, lè w di yo HELP pa finanse medsin, se tankou se yon kout kouto ou te ba yo. Men mentnan, gen yon rezon ki fè ke HELP li pa finanse medsin, li se sitou pa rapò a dire detid lan epi kou a. HELP, ann di nou opte pou bay plis opòtinite. Mentnan nou konnen yon etid medsin, li mande w 5 an detid, yon ane e yon ane sosyal, entèna, yon ane sosyal, donk sa ki fè an pratikman 7 an. Alòske, dizon, nan 7 an sa a, dizon, yon moun ki fè yon, dizon, yon cursus de 4 ans, se tankou w ap, avèk kòb ke w ta va genyen pou depanse pou yon etid medsin, w ap kapab bay 2 jèn opòtinite. Donk nou menm nou plis opte pou plis dopòtinite ke bay yon moun, ann di plis opòtinite. Men mentnan, pou sa ki gen rapò avèk lòt, dizon, etid ki konekte a medsin, wi nou bay lòt etid ki pa depase 5 an ki konekte a medsin. Men, pa egzanp, syans enfimyè, nou genyen timoun ki ale nan psikoloji, men pou famasi, tankou jèn nan te presize, se pa ke HELP di l pa finanse famasi, men mentnan se, m panse se pa rapò a kontèks ke HELP, nou voye etidyan nou yo pou le moman nan 3 inivèsite. Se Université Notre Dame d'Haïti, UNDH, Université Quisqueya, epi École Supérieure d'Infotronique d'Haïti ki se ESI. Men mentnan m pa kwè ke gen youn nan inivèsite sa yo ki bay etid farmasi. Men mentnan si toutfwa inivèsite sa yo ta di yo mete sa kòm yon filyè, donk nou panse ke wi l ap kapab, men pou le moman m pa kwè inivèsite sa yo, yo ofri ann di etid sa. Mentnan si yon kesyon ke m ka antisipe, mentnan poukisa se inivèsite sa yo? HELP chwazi des universités ki non sèlman ann di ki rekoni pa Agence Universitaire de la Francophonie, AUF, e tou, bon, ki genyen de bon renome tou, m pa di se sèl yo ki gen de bon renome, men yonn nan faktè ki trè trè enpòtan ankò, se des universités ki twouve yo pa lwen, dizon, sant daktivite HELP. Lè n pale de sant daktivite HELP, nou pale de sant biwo santral la, ki twouve li nan nimewo 28, angle ri Malval e riyèl Miyo nan zòn Pako, epi dòtwa nou yo. Donk, la, tou lè 3 inivèsite sa yo ke nou di a, Ok, yon etidyan ki ap soti yon bousye HELP kapab ale lekòl sa yo, ann di, li ka pa deside, men pratikman li ka soti nan lekòl, nan kay yo ale nan lekòl sa yo apye menm. Donk, sa ki rann lavi etidyan pi fasil e ki evite ke li ap travèse yon long distans lè ke gen twoub, li pa ka al lekòl, ou di mwens, donk si l pa gen, ann di, yon fwa pa gen gaz la, fò ta peye yon moto anpil lajan pou ale. Donk, se pou fasilite aksè epi tou limite risk dekspozisyon bousye nou yo. Donk, ki fè ke prensipalman nou fonksyone avèk 3 inivèsite sa yo. N ap reprann se UNDH, Inivèsite Kiskeya epi ESI. Donk, nou pa finanse medsin, pou m rekapitile, men nou bay kèlke, ann di, disiplin ki konèks a medsin, pa egzanp, syans enfimyè, sikoloji. Men mentnan, pou lòt sa ki kapab konèks yo, se paske inivèsite sa yo pa genyen disiplin sa yo. Men si toutfwa yo ta vini, petèt ke HELP ap kapab fè yon ajisteman e adisyone l a lis de disiplin ke li ofri yo. Ok, trè byen. E n ap pale de ESI, si gen moun ki pa abitye avè l, avèk ESI, donk se yo rele l École Supérieure Infotronique d'Haïti, se yon inivèsite, se yon lekòl ki Pòtoprens, e li gen yon bon fòmasyon an syans enfòmatik e nan jesyon tou. Donk pou moun ki pa konn, ki pa petèt abitye avèk ESI. Gen yon moun ki poze kesyon sou kesyon kote moun nan soti e lekòl li. Èske HELP li aksepte yon elèv ki soti nan nenpòt ki lekòl? Paske kòm genyen lekòl yo konsidere kòm gwo lekòl e kòm gen lekòl ki petèt gen yon estanda ki pi ba, donk èske gen yon diferans nan kesyon lekòl? Kiyès ki ka ede nou avèk kesyon sa? Bon, m ap eseye pote yon eleman de repons. Premyè konsiderasyon ke nou kapab fè de kesyon sa, se ke HELP li pa renmen diskriminasyon. Ok? Donk, opòtinite sa li menm, se 3 kritè fondamantal sa yo ki kapab sèvi yon baryè pou kenenpòt elèv ki soti nan kenenpòt lekòl, se ekselans akademik, sa vle di ke moun sa li menm li dwe de nevyèm a filo konn fè pou pi piti 7,80. Donk si w pa respekte kritè sa, l ap yon baryè pou ou, pou w kapab rantre nan HELP. Lòt lan se bezwen, sa vle di lè ou fini lekòl ou, e ke ou menm oubyen paran w pa kapab ede w reponn avèk egzijans ekonomik pou sipòte etid finansyè ou, lè sa, si ke ou menm, lè nou analize dosye w, nou wè w se yon moun, si ke nou pa pran w nan HELP, jan mesye Saintil te di a, ou kapab peye inivèsite oubyen ou kapab jwenn yon lòt opòtinite ki plis si. Donk, n ap fè plas avèk yon lòt jèn ke nou jije ki p ap genyen posibilite a ditou. Lòt kritè lan, se laj ou. Fòk lè w ap postile an, laj ou pa depase 22 zan. Donk, ou dwe fèt an 2000 epi apati de premye me. Donk, si ou fèt avan premye me, w ap gentan genyen 23 zan nan lè w ap postile a, e si ou fèt apre premye me, ou elijib pou postile. Donk, jan ke m di l lan, se 3 kritè sa yo ki kapab sèvi yon baryè pou yon moun. Apre sa, nenpòt lekòl ou soti, nenpòt moun ou ye an, ou kapab postile nan HELP. Mute. Mwen mute, trè byen. Gen yon moun ki mande pou yo ta ka bay plis esplikasyon sou kisa yo atann de moun ki benefisye bous la, pwogram Kore m nan. Èske ou ta ka pote yon ti enfòmasyon sou sa? Kòm ou te pale de sa Medelda talè a, kòm ou kontan de posibilite pou kontribye nan jenerasyon fiti la, yon ti kas pale piblik nou an de Kore m nan. Ou sou mute, Medelda. Ou bon kounye a. Dakò, mèsi. Yeah. Anfèt, Korem se kontribisyon regilye pou edikasyon ka miltipliye. Se yon inisyativ, anfèt, ki te pwopoze pa yon boursye, ki te pwopoze bay administrasyon an, ke lè administrasyon an analize l, li wè vrèman se yon bòn ide, donk li adopte l. Alò, ide a se kisa? Aktyèlman, yon moun ki siyen kontra Korem, li gen pou li angaje l pou li bay 10 pousan nan revni li lè li kòmanse ap travay pandan 8 lane. Alò, kisa sa enplike? Sa enplike ke lè ou kòmanse ap travay, si, anfèt, yo bay posiblite, m kwè gen yon delè de gras, n'est-ce pas, Madame Daphné? Gen yon delè de gras de, yon delè de gras de 3 mwa. Wi, gen 3 mwa de gras, ou ka kòmanse ap travay, men sa ka rive ke pandan moman sa ou santi w poko prè pou w kòmanse bay kontribisyon an ke ou di ke w ap bay li aprè twazyèm mwa danplwa w la. Men sepandan, kou w kòmanse travay, ou gen sou revni, revni ou pa sou salè ou, lè m di revni, sètadi ikonpri salè ki ap antre nan men w e petèt lòt antre ke w genyen, ou bay 10 pousan ladan l pou kontribye bay posiblite pou yon lòt bous, yon lòt moun ki ap aplike ka gen posiblite pou li kapab benefisye de bous HELP an. Alò, kisa sa enplike? HELP se yon pwogram ki fonksyone sou baz donasyon. Donk, se de donatè ki swa ayisyen, swa etranje ki aksepte, ki deside k ap finanse, k ap sibvansyone yon etidyan. Alò, sa ka rive ke donasyon se kèlke choz ki volontè. Donk, sa ka rive ke yon donatè deside nan mitan wout, swa l gon pwoblèm entèn, oubyen pou yon lòt rezon, ke li pa fòseman oblije di nou, ke li pa kapab kontinye avèk nou. Men sepandan, avèk kontribisyon ke nou menm antanke ansyen etidyan, nou bay, nou kapab asire ke HELP kontinye bay posiblite pou lòt timoun jwenn bous. Epi mete sou sa, menm si tout donatè sa yo ta chwazi rete, avèk kontribisyon sa ke nou menm nou bay, nou vin gen posiblite pou nou kapab bay HELP, ok, HELP vin gen posiblite pou l ka pran petèt yon moun anplis. Sètadi, m kwè ke nan ane ki sot pase a, Mesye Saintil, si m twonpe m, wa korije m, m kwè te gen 2 etidyan, nèspa, ki te gen posiblite, anfèt, e pa ane ki pase non, ane anwo, te gen 2 etidyan, se te avèk Korem ke yo te finanse yo. Donk, m panse ke se kèlke choz de vrèman grandyoz, ou menm ki te pase nan yon moman kote paran w te gen difikilte pou peye lekòl pou ou, men kounye a ou vin devlope gras avèk HELP, ke ou vin rive nan yon nivo kote ou menm, non sèlman ou rive, ou jwenn opòtinite an, ou rive ale nan inivèsite a, men mete sou sa, ou pèmèt lòt moun kapab ale nan inivèsite tou. M panse ke se lesansyèl de sa m te gen pou m di sou Korem. Ok. Mèsi, mèsi anpil, Medelda ki pote presizyon sa yo pou nou. E ane sa ankò, lefèt ke fon sa ke nou kòmanse resevwa de moun ki gradye yo depi 2015, ane sa, nou gentan prevwa n ap kapab sipòte 7 moun nan pwogram nan, 7 moun. Donk, sa vrèman grandyoz. Ou wè yo gentan kontan paske yo gentan wè yo kòm fiti donatè ki pral pèmèt ke, nou pral di 10, 20 moun nan pwogram nan sipòte pa pwogram, pa kontribisyon sa yo. E antanke Ayisyen tou sa ban nou dinite pou nou di ke se pa sèlman yon etranje, paske nou tout nou dakò ke edikasyon se kle, pa vre? E nou tout ki la nou dakò ke nou te merite opòtinite sa. Gade jan lavi nou ap chanje, gade jan nou gen bèl pèspektiv devan nou. Se yon seri de moun ki pa konnen nou ki fè l. Donk poukisa nou menm si nou genyen ti frè nou, ti sè nou ayisyen pou nou pa ta kapab fè menm jan, pou nou lage responsabilite yo sou sèlman etranje. Donk li vrèman enteresan. E mwen menm tankou yon moun ki ap fè leve de fon, k ap mande moun kòb, franchman li mete m pi alèz. Ou konprann pou m di ke nou menm tou nou kontribye pou sa, pou nou kapab kontinye bay plis opòtinite, pou moun nan pa panse ke nou sèlman vini pou nou pran, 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 e nou menm nou pa kontribye. Donk sa k fè ke eleman Korem nan trè enpòtan. Nou genyen yon kesyon de Jonathan Ruben. Li te poze kesyon an sou Facebook tou, li di nou, si nan lekòl moun nan ye an, li pa t konpoze pou lekòl la pandan egzamen ofisyèl nevyèm e filo. Li pa t konpoze pou egzamen ofisyèl. Kijan l ap ka fè kontwole pwen yo? Bon, m kite Adams reponn kesyon sa, paske bon, m espere se yon moun ki poko fini filo, paske filo a, egzamen ofisyèl la obligatwa, hein. Donk se kesyon an sa. Si nan lekòl moun nan te ye a, li pa t konpoze pou lekòl la, ou pou lekòl la, pandan egzamen nevyèm oswa filo, kijan l ap kontwole pwen yo? E m kwè sou ya, se ke kòman l ap kontwole pwen yo, se te sa kesyon an. Jan ke m te presize sa anvan, gen lekòl vrèman nan klas ofisyèl, ki pa òganize egzamen regilyèman chak trimès. Yo konn jis fè yon dènyè evalyasyon, yon fason pou yo, se tankou se yon mizanivo ke yo fè pou elèv la. Nan ka sa, yon moun ke lekòl ou pa t òganize egzamen pou ou, ou bezwen akonpanye dosye w la de yon lèt de direksyon lekòl ou ki apwouve wi lè m te nan nevyèm oubyen wi lè m te nan filo nou pa t òganize egzamen ki koz ke moun sa li menm li pa genyen kanè pou klas sa yo. Donk toujou fè si ke nou gen yon lèt de direksyon lekòl nou ki apwouve le fèt ke yo pa t òganize egzamen. Ok. Gen yon kesyon, moun sa se yon patisipan anonim, men ki ale nan menm sans lan. Li di ke si nan lekòl li ye a, li te konn fè, yo te konn abitye fè 4, 5 kontwòl, men akoz de peyi lòk 2020 an, yo te sèlman fè 3 kontwòl. Èske li oblije gen yon lèt de direktè a pou l pwouve pou ki rezon yo pa t fè, poukisa yo pa t teni nonb egzamen ke yo te abitye fè l la? Donk èske li sipoze gen yon lèt pou sa tou? Wi, li sipoze gen yon lèt ki pou di men poukisa ke li pa genyen mwayèn pou kontwòl sa. Paske an nou jis imajine ke tout moun ta di ok m pap konpoze pou fen kontwòl. Paske m pa konnen si tandans sa toujou rete. E m sonje lè ke mwen te lekòl klasik, depi w fin fè 2 premye mwayèn yo, bon, ou di ok m pa bezwen vin konpoze pou rès yo paske m pase. Donk an nou ta di nou anfas yon sitiyasyon kote gen de moun ki pran plezi yo, se yo menm ki chwazi pa pase egzamen yo. Donk li kapab se yon bagay ki endepandan de moun nan, men konsa tou l kapab yon bagay ki depandan. Donk pou nou kapab si de sa, li enpòtan lè sitiyasyon sa repete pou apwouve l avèk yon lèt de lekòl ou. Ok, trè byen. Jonathan Ruben gen yon lòt kesyon. Jimmy, m te wè w te leve men w. Èske se yon bagay ou te bezwen ajoute oubyen èske Adams byen kouvri eleman repons sa a? Wi, wi, anfèt, sa m te vle ajoute, se pa rapò a kesyon Jonathan sou klas an devyèm e sou klas ofisyèl yo. Bon, repons Adams se bon, men sa ke mwen vle ajoute, se ke HELP, tankou Medelda te di ke li twouve ke staff HELP la, m pa sure èske se konpreyansif oudimwens. Konpreyansif, aha. Ok. Donk, sa ki vle di, ann di, nou nan sosyete a, nou ap evolye nan sosyete a, nou konnen ki reyalite li. Donk sa ki fè ke nou, se pa ke nou nan di, nan yon gè avèk aplikan an, paske nou plis vle ofri w opòtinite a ke anpeche w. Donk sa ki vle di ke nou konprann lè ke yon pwoblèm vini devan nou. Tankou depi avan Adams te pale sitou pa egzanp, si n pran egzanp lise yo, majorite lise pa fè egzamen nan klas ofisyèl. Men mentnan, se sa k fè ke HELP li bay posibilite ke yon moun kapab aplike avèk yon minimòm de 3 kanè konsekitif. Donk, si w kontwole de nevyèm a filo, li ba w 5 kanè, mentnan si w fini, e pou m presize, si w nan filo, nou pa resevwa kanè filo a ditou, se pa ke nou pa pran l an konsiderasyon, nou pa resevwa kanè filo a si w nan filo nan moman w ap aplike a. Men mentnan, si w fini filo, de nevyèm a filo, sa fè 5 ane. Donk, ou t ap gen pou te pote pou nou 5 kanè. Men nou pèmèt ke yon postilan kapab remèt 3 kanè. Men genyen yon kondisyon pou 3 kanè sa yo, yo aksepte. Il faut que se 3 kanè konsekitif. Donk, paske HELP, nou pa fè yon konkou, nou kwè nan yon culture d'excellence. Nou pa kwè nan yon moun ki ap monte, desann, monte, desann, la m fè 9, la m fè 5, la m fè 7, la m fè 3. Men mentnan, si ke pa egzanp ou bay kanè S1, S2, S3, e ke 3 kanè sa yo, menm si se 3 li ye, li sipoze reponn a egzijans 780 minimòm ke nou mande a. Men mentnan, lè w adisyone 3 kanè sa yo, se yon mwayèn, w ap divize l pa 3 olye de 5. Ok? Men, 3 kanè yo sipoze, lè w adisyone mwayèn jeneral la, w divize l pa 3, li sipoze ba w pou pi piti 7,50, 7,80. E tou, se obligatwa ke w mache avèk lèt jistifikatif yo. Poukisa? Se paske lè jan Adams di, gen pa egzanp, gen moun ki ka, se de leur gré, yo deside yo pa fè yon egzamen, ou di mwens tou, ou kapab toujou te konpoze e ou wè si ou mete kanè sa a, l ap desann mwayèn nan, mentnan ou pa bay li. Donk lè sa, men sepandan, nou pa pran yon pawòl nan men w. Men, lè se lekòl la ki di nou, pou tèl ou tèl rezon mwen pa te fè egzamen, nou pa di ke lekòl yo pa ka bay manti menm jan avè nou, men omwen nou chwazi fè, ann di administrasyon lekòl la, kredi sou sa. Men mentnan, pa egzanp, gen de seri lekòl mwen konnen nan pwomosyon m te gen anpil elèv ki te sòti nan lise Philippe Guerrier Okay. Pa egzanp, yo di nan lekòl sa a, lè yo konpoze pou 2 premye trimès e ke yo deja fè mwayèn de pasaj la, lekòl la bay yo egzanpsyon. Donk, ki di ke yo pa oblije konpoze pou twazyèm trimès la. Se diferan. La lekòl la ap voye yon nòt ki di elèv sa pa te konpoze twazyèm trimès paske li te gen egzanpsyon. Donk, se pa sèlman pou yon klas, li kapab pou yon trimès. Menm jan avèk kesyon moun ki gen 5 trimès, 5 kontwòl, n di, regilyèman ou gen 5 kontwòl, men la ou prezante 3. Se pa di ke n di n p ap konsidere, men li merite pou nou gen plis eksplikasyon sou kisa ki fè l. Peyi lòk, nou tout te konnen l. Ok, HELP te gen, nou gen bousye ki pa t al, m kwè Adams, Medelda, gen peryòd sa yo ke yo pa t al lekòl tou. Men mentnan, se pa tout lekòl ki te kanpe nan peryòd la. Gen lekòl malgre difikilte sa yo, sitou nan pwovens yo, ki te toujou fè egzamen. Pandan ke gen lekòl ki te fè yon sèl kontwòl, pandan ke gen lekòl ki te fè 2. Donk, chak ka gen yon patikilarite, donk se nòmal aske nou konnen se kisa ki lye avèk reyalite pa w la, ki jistifye reyalite pa w la. Donk se rezon ki fè yon kanè pou yon klas, pou yon trimès ke ou manke, li enpòtan aske w vini avèk yon nòt jistifikatif ki sinye pa staf administratif lekòl ou a ki di poukisa ke ou pa genyen nòt sa. Se presizyon sa yo ke m te vle pote. Trè byen, mèsi anpil. E pou Ruben ki poze yon kesyon swivi, ki te di lè sa kòman y ap kontwole l, ebyen, depi w genyen lèt la e si w genyen 3 nòt, alò kòm moun ki te poze kesyon si w te gen 4, 5 kontwòl, ebyen, olye w te divize, olye w te adisyone mwayèn yo pou te divize l pa 5, ebyen w ap adisyone, w ap divize l pa 3. W ap adisyone, w ap divize l pa 2. Sepandan, fòk ou genyen lèt la ki di men pou ki sa ke egzamen sa pa t fèt. E Giovanni mande enfòmasyon sou kesyon ki obligatwa, ransèyman familyal, aktivite komèsyal, ki pa nan, sitou sa ki gen rapò avèk ansèyman familial, egzanp, yon paran ki pa nan okenn aktivite komèsyal, ki pa anplwaye. Alò, Giovanni, tankou nou te di, ap genyen yon videyo k ap sòti, k ap ba w tout enfòmasyon sa yo. Donk nou ankouraje w al gade paj, al subscribe sou paj HELP sou Face, sou YouTube. Epi tou, videyo sa yo tou lè yo sòti, n ap pataje yo sou paj HELP Admisyon an. Sepandan, tout enfòmasyon sa yo ke ou di an, w ap bay enfòmasyon ke ou genyen. Enfòmasyon ke ou pa genyen, w ap jis di ke ou pa, enfòmasyon sa yo pa disponib. Ou pa bezwen bay sa ke ou pa genyen. E se enfòmasyon, si w wè gon kesyon ki obligatwa, ebyen ou bezwen mete enfòmasyon an. Si ke li pa, ou pa gen enfòmasyon an, epi malgre sa, kesyon obligatwa, m panse sa, ka sa vrèman ra, ebyen ou gen dwa jis make, gon bagay yo konn ekri, yo di NA, sa vle di non aplikab, ebyen ou gen dwa mete N/A, sa vle di non aplikab. Epi apre sa, si pa gen pwoblèm nan fòmilè w la, lòske w vini nan antrevi, n ap ba w posiblite pou w kapab eklèsi e ban nou plis detay. Medelda, m pa konn m wè w te leve men w, genlè m gentan reponn sa m ta pral di, sa w ta pral di an. M kwè w di lesansyèl, se jis ke m te vle soulinye ke Nan fòmilè daplikasyon an, m pa kwè yo sèlman presize pou kesyon paran yo ke se sèlman moun ki al travay, kwè moun ki al travay nan biwo. M kwè gen espas pou peti komèsan, moun ki lanse startup pa yo, e m kwè menm gen espas pou autre. Sètadi si moun nan se nan yon lòt kad ke li ye pou w kapab presize sa. E m panse tou, non sèlman moun nan ka mete non aplikab, men si nan gon kesyon obligatwa, li gen difikilte pou l reponn, se poutèt sa nou bay nimewo biwo rekritman an, li kapab jwenn avèk yon stajyè oubyen avèk mesye Saintil pou presize pou kesyon sa menm, kijan pou yo te kab, yo ka ba l oryantasyon, kijan li kapab fè fas avèk pwoblèm sa ke l rankontre a. Super, trè byen, mèsi. Bon, lè an rive sou nou, nou te gen plizyè kesyon, nou pran yon ti tan pou nou te kapab reponn tout kesyon yo. Donk, nou pral al fèmen webinè lan, men jis avan, m ap pase lapawòl, m ap mande Adelson, Medelda, nan òd sa, avèk Jimmy, pou yo kapab di yon dènye mo, yon enfòmasyon yo vle absoliman ke moun yo sonje pou de webinè sa, oubyen pou pwosesis rekritman an jeneral. Adelson, sa w ta renmen ajoute anvan nou ale? Bon, mwen di mèsi avèk tout lòt panelis yo ki te akonpanye m epi ede ke enfòmasyon yo ateri pi byen. Yon gran mèsi tou avèk moun ki t ap swiv avèk nou. E nou espere ke tout moun sa yo ki t ap swiv avèk nou, non sèlman yo konprann epi y ap kapab transmèt enfòmasyon avèk lòt jèn tou ke yo panse ki elijib pou opòtinite a. E youn nan bagay ki fondamantal ke m ta renmen ke tout moun sonje, se ke nou kapab eseye toujou kontakte HELP oubyen admisyon an pèsonèlman pou tout kesyon ke nou ta genyen anplis, n ap toujou jwenn moun ki disponib e dispoze pou reponn nou. E pa bliye opòtinite an liy yo, pa bliye tutoryèl yo, e imedyatman ke nou menm nou jwenn posibilite pou nou genyen enfòmasyon ki ase pètinan de pwogram nan, pa bliye pataje l avèk lòt jèn ke nou panse ki ranpli kondisyon pou yo patisipe. Mwen di nou mèsi ankò yon lòt fwa, m espere ke rankont sa li te itil e ke enfòmasyon n ap jwenn yo ap ede nou. Dakò. Mèsi. Anvan m pase bay Medelda, Chardia Chéry poze yon kesyon sou kòman pou nou kalkile mwayèn jeneral. Chardia, sanble ou te vini yon ti kras an reta, paske Adelson te bay yon bèl demonstrasyon sou kòman ou kapab fè sa. Men nou pral di w, Chardia, ke live sa l ap rete sou paj HELP, ki se paj Facebook HELP. Donk, se ale sou entènèt lan make Haitian Education and Leadership Program, w ap jwenn paj Facebook lan epi ou kapab retande webinè lan, epi ou kapab jwenn enfòmasyon avèk, pou ka jwenn repons avèk kesyon sa ke nou te deja reponn nan. Mèsi. Medelda, ki dènye bagay ke w ta renmen di? Mèsi anpil, Madam Charles. Mèsi a tout moun ki t ap koute nou. Anfèt, mete sou sa ke Adams mete anfaz sou li, gen yon bagay ke l te di m panse ki enpòtan pou nou raple avèk moun k ap postile yo, se ke HELP li, lè l ap pran boursye yo, li tyen aske li, anfèt, li tyen aske moun sa yo rete vrè. Donk, asire nou ke nou pa gen pou nou chanje kiyès nou ye pou nou aplike nan HELP. Se youn nan bagay ke yo te di nou anpil lè nou te nan oryantasyon, depi nan rankont paran. Menm pou kesyon moun ki anvi ale aplike pou medsin, HELP di w sa, ou gen yon bagay ke w renmen, asire w ke w swiv pasyon, ke w swiv sa ke w renmen, e pa chanje tèt ou pou w kapab aplike, pou w kapab fit nan pwogram nan. Rete vrè, rete onèt, rete ou menm, e sitou kominikasyon se lakle, ou kapab kontinye kominike avèk, toujou kominike avèk staff nan HELP lan pou kèlkeswa pwoblèm ke w ta fè fas avèk li. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Mwen mete lyen sou paj Facebook HELP lan pou moun ki ta renmen al regade webinaire sa ankò. Mwen fèk mete lyen an sou Zoom nan pou tout moun ki nan Zoom yo kapab swiv enfòmasyon an. Jimmy, ki dènye bagay ke w ta renmen di ou vle moun yo sonje anvan nou kite premye webinaire sa ke nou ap fè pou nou anonse rekritman? Pandan n ap di moun yo ke se p ap sèl webinaire ke n ap fè anvan fen, anvan nou fini avèk enskripsyon yo pou ane sa, n ap fè yon lòt webinaire ankò. Ok, anfèt, m ka di kòm pwen enpòtan ke m vle soulinye, se ke depi jodi a, yon moun ou kapab depoze kandidati w pou benefisye de bouz HELP la. Pou fè sa, ou gen 3 kritè ke w sipoze ranpli, ki se ekselans akademik se gen yon mwayèn jeneral pou pi piti 7,80 soti nan nevyèm pou rive nan filo. Ou pa gen kapasite pou peye inivèsite epi ou pa fèt avan premye me 2000, ou pa fèt avan premye me 2000. Men, mentnan, kote w ka jwenn aplikasyon yo? W ap jwenn yo sou sit HELP, ki se www.uhelp.net nan pati admisyon. W ap wè ki ekri lien d'information et d'application PDF. Oubyen, ou kapab ekri nou sou WhatsApp sou 41 95 68 26 oubyen sou email admission avèk S a komèsyal uhelp.net. E lòt posiblite ke w genyen, mentnan lè w fin ranpli aplikasyon sa, ou kapab swa pote l pou nou, si w nan depatman Lwès, ou dimwens ale nan sit nan sikirsal Sogebank ki idantifye pou depatman kote w ap viv la sou sit uhelp.net la pou w kapab depoze li. E lè sa l ap vin jwenn nou san difikilte. Men mentnan, lòt opsyon ke nou ankouraje anpil, ki evite deplasman, ki evite depans tou ki pa nesesè, se itilize kote ki gen Èske w vle aplike an liy? Klike la. Donk, w ap kapab depoze aplikasyon w lan an liy. Men mentnan, se, sa konn rive pou yon rezon ou pou yon lòt, gen yon moun ki vrèman ki di w se aplikasyon papye a ke l vle. M wè gen moun, yo pase tès lan, men yo vin pran aplikasyon papye a. Avan menm ke w vin nan HELP, menm si, pa egzanp, si w ta deside se yon aplikasyon papye de tout fason ke w bezwen. Avan menm ke w fè sa, ou kapab ale sou sit la epi pase tès delijibilite a, ke ki ase pratik, donk ou p ap bezwen konnen tankou kijan yo kalkile l. Depi w antre enfòmasyon yo, apre sa ou soumèt li, l ap di w ou elijib oubyen ou pa elijib. Lòt sa ke m vle soulinye se pou, m sonje pou moun ki te poze kesyon sou lekòl, Adams te byen abòde, nou vle senpleman raple w ke HELP nou pran moun. Kritè lan se, ann di, sa ki konsène nou se kandida. Pa background li, pa fanmi l, pa lekòl kote l soti, pa zòn kote l soti. Dayè m di nou m soti Pilat. Gen anpil moun la ki ka bay yo pa konn tande pale de Pilat sa. Donk, se ou menm, moun ou ye a. Tankou Medelda di, ou pa gen pou ap chanje. Se moun ou ye a. Se posiblite ke m genyen pou ke mwen mete ti presizyon sa. Nan aplikasyon HELP, nou pa negosye avèk mansonj. Ok, ou bay manti, ou omèt enfòmasyon, kilswa volontè ou pa, donk se diskalifikasyon otomatik. Donk nou vle moun ki vrè, nou vle w jan ou ye a, paske nou kèlkepa wòl nou se ede w grandi, ede w chanje pou kontribye nan Ayiti pi jis ke nou vle kreye a. Trè byen. E nou ajoute tou lyen sa a ke n ap pale pou nou jwenn fòmilè aplikasyon e tout enfòmasyon sou admisyon an, nou mete li nan chat ki sou ki sou Zoom nan pou tout moun ki sou Zoom yo kapab pa kapab jwenn li. Donk moun ki sou Zoom yo, nou ankouraje w si gon bagay ki nan chat la ke w bezwen, kopye li kounye a. Epi enfòmasyon sa yo tou y ap disponib sou paj Help Admisyon an ke nou te ankouraje w pou w kapab swiv. E nou ankouraje nou Pa tann dènye jou. Alò m te elèv tou, m konnen kòman nou renmen tann a la dernière minute. Epi kounye a se lè sa w wè ou te bezwen yon lèt, direktè a di w konsa li poko ka ekri l pou ou, oubyen w ap chèche yon kanè ou pa wè l. Donk, pa tann se nan mwa, se nan dènye semèn avril. Nou kòmanse bonè, kòmanse pran bonè, omwen rasanble tout dokiman ke w ap bezwen, kanè w, gade si w gen pyès ou, kòmanse mete tout bagay ou nan yon anvlòp, nan yon sèl kote, pou kounye a lè w di ok, petèt si w prale an mas, debi avril ou di w ap kòmanse ranpli fòmilè, pou w pa genyen anyen ki rete w. Donk, nou menm nou la, Nou la pou ou, e pa bliye n ap fini avèk rekritman an 28 mas ane sa. Nou ba w tout fason pou ka, 28 avril, padon, 28 avril ane sa, e nou ba w tout enfòmasyon sou kijan pou kapab aplike, sou kòman pou jwenn enfòmasyon, e rete branche sou paj Help Admission an, se la tout dènye enfòmasyon, tout videyo tutoriel, se la ke w ap enfòme de yo. Donk, mèsi tout moun, Adams, mèsi, Jimmy, mèsi, Medelda, nou te fè vrèman yon bèl travay. E videyo sa tou, l ap rete sou paj Facebook ni paj HELP Admisyon an, ni paj HELP lan, nou pral mete l tou sou YouTube pou tout moun kapab pwofite de li. Donk, mèsi tout moun, mèsi paske nou te la, mèsi tout moun ki te rejwenn nou sou chat lan, mèsi pou tout kesyon yo, moun ki t ap swiv nou sou paj Facebook, diferan paj Facebook yo. Mèsi pou Banj tou ki te pèmèt nou sa e n ap remèsye patenè nou yo ki pèmèt ke travay rekritman posib nan HELP. N ap remèsye Fondasyon Barbancourt ki finanse biwo admisyon ak rekritman Thierry Gardère. Nou remèsye gwo kolaborasyon Gwoup Sogebank e Fondasyon Sogebank ki pèmèt ke kandida yo kapab pote fòmilè yo nan diferan sikirsal ki nan vil de pwovens yo. Sa vrèman ede. Mèsi Sogebank pou sa. E nou remèsye tou Digicel ki toujou ban nou sipò nan fè mesaj sa rive pi lwen gras avèk SMS. Donk, mèsi a tout patenè yo, mèsi tout moun, e nou di nou pase yon bon semèn. Nou swete nou gen yon semèn pwodiktif, epi nou ap wè ankò pou yon lòt webinè avan dat 28 avril la rive. Mèsi tout moun. Bon jounen.